se yon plezi pou m ansanm avèk nou la. Mwen se kowòdonatè depatmantal REN. Mwen rele Jean Daniel Samedi. REN se yon estrikti ki fè pati de sosyete sivil la, ki gen pa definisyon Rasanbleman pou yon antant nasyonal. Alò, apremidi a la, mwen prezan la pou yon fason ke m ka eseye esplike avèk popilasyon, moun k ap tande oubyen k ap gade entèvyou sa, pou m pale nou de yon seri de aktivite REN ap òganize anndan depatman Grandans. Alò, objektif la se pou m ka prezante nou yon seri de fòmasyon. Fòmasyon sa rele jesyon dè politik piblik, kote ke nou te lanse enskripsyon an, nou te gen yon seri de jèn pwofesyonèl, etidyan, etidyant ki te patisipe nan seri de fòmasyon sa. Nou sanse rive nan fen pwomosyon sa, nou kòmanse depi mi jwen, jwen, jiyè, out. Nòmalman la, jiyè nou ta sipoze pratikman prèske fini, men an out pwochen n ap fè gradyasyon an. Nou genyen medya ki prezan ansanm avèk nou la, nou kontan ansanm avèk yo la, epi nou pral pale kisa fòmasyon an genyen, ki objektif REN, kisa ke ki genyen ladan l de tou e de. Objektif REN se pou fòme yon seri de jèn pou konnen ki enpòtans yo gen anndan popilasyon an. Fòmasyon an, li baze sou jesyon dè politik piblik. Sa se tèm fòmasyon an. Kisis yo, yo genyen ladan jesyon pwojè, devlopman kominotè, etik e pwotokòl, e pou m site sa yo sèlman. Nou gen de pwofesè inivèsitè ki fè kou nan inivèsite, kote ke chak samdi nou regwoupe jèn sa yo. Pwomosyon sa nou gen la, li anviwon de 36 ki te enskri, men nou te genyen pa mal de enskripsyon, men se avè, se 36 ki rete, ki pou te ka fini pwomosyon sa. Alò, nou kontan ansanm avèk nou apremidi a pou nou prezante nou fòmasyon sa. Se fòmasyon sa fèt chak samdi de 10 è a midi. Jèn ki benefisye fòmasyon sa yo pa gon goud yo bay, se gratwi. Yo vini ansanm ankò yo menm, yo òganize kòman ke yo vle gradyasyon fèt. Yo kontribye ansanm avèk yo paske nou n ap kreye yon feso ansanm. Sa se yon fwon komen ki di ke chak jèn yo konprann nesesite yo. Paske lè jèn nan fin swiv fòmasyon sa, li menm ankò, li gen pou l tounen anndan kominote kote l sòti a. Pa egzanp, nou konnen depatman Grandans gen 14 komin. Chak jèn sa yo, yo sòti nan diferant komin. Dàmmari, Anzeno, Iwa, Abriko. Jèn sa, lè l fini pran fòmasyon sa pandan 3 mwa, li menm ankò, l ale nan komin kote l sòti a, l al fè mobilizasyon e tout jèn ki nan seksyon kominal sa yo, nou menm li pale avèk nou, lè sa nou òganize yon lòt sesyon de fòmasyon pou yo. E fòmasyon an li dire 3 mwa. Chak 3 mwa nou gen yon nouvèl kowòt. Nou nan dezyèm kowòt la, se premyè kowòt la li te gradye le 2 me pase. E nou pral gen dezyèm kowòt la ki pral gradye 8 out pwochen. E nou pral lanse twazyèm kowòt la imedyatman nou fini twazyèm pwomosyon jesyon dè politik piblik la, li pral lanse. M santi m kontan, m santi m fyè de travay la. Ekip la li ekstrèmeman satisfezan. E pwomosyon an rele Emile Roumer e nou genyen 36 jèn ki pral gradye la trè byento la, ki swiv 2 mwa de fòmasyon, men dire a se 3 mwa. E m santi m kontan e tout jèn ki ta vle benefisye de tip de fòmasyon sa yo, pa ezite rejwenn ekip la paske REN anndan depatman Grandans se pou au service de la nation, se au service de la communauté. REN gen kredo li se renmen peyi w, renmen pwochen w, renmen Bondye. Alò nou tout ki la, nou konnen ke bagay la li pa osi fasil, men nou konnen ke quand il s'agit de formation, kèlkeswa jèn li ye a, fò mete w au service de la nation, paske lè w fin fòme la, ou gen pou al sèvi peyi w. E sèvis la se yon sèvis kote ke ou menm antanke Ayisyen, ou menm antanke jèn, jenès la oblije mobilize pou l antreteni anndan tip de aktivite sa. Alò, REN anndan depatman Grandans lan, si w ta vle benefisye tip de fòmasyon sa yo, pa ezite rejwenn ekip la, w ap jwenn nou sou tout rezo sosyo e w ap jwenn nou mwen menm antanke kòdonatè, Jean Daniel Samedi, ou ka rejwenn mwen sou 37 69 22 79, rele mwen oubyen ekri m pa WhatsApp, epi n ap fè w benefisye de fòmasyon sa, se gratis ti cheri, e fòmasyon sa pral gradye, nou bay sètifika, nou bay dokiman, e nou fè bèl gradyasyon, se yon plezi pou nou ansanm avèk nou. Deja m di nou mèsi, se te yon plezi pou m t avèk nou, mwen renmen nou, e m renmen peyi a, mwen la kòm yon sèvitè pou m sèvi peyi m. Mèsi bokou.